Onè tout moun ki pale kreyòl, respè tout moun k ap viv kilti kreyòl. Non pa m se Penel Ralph Pierre, mwen se kowòdonatè Kreyolofoni Florida. N ap envite w dekouvri divès zèv ak otè ki pral patisipe nan kokennchenn evenman sa a. Tout liv Edisyon Perle des Antilles yo pral disponib nan Kreyolofoni Florida 15-16 oktòb k ap vini la. N ap gen Bito David kòm panelis epi otè ki pral reprezante Edisyon Perle des Antilles avèk plizyè tit an kreyòl li mete nan kad pwomosyon literati kreyòl. N ap tann tout moun 15-16 oktòb k ap vini a nan Chanm Komès Ayisyen Ameriken ki lan 3472 North East 5èm Avenue, nimewo 8, Oakland Park.